Bonswa, bonswa tout moun. Jodi a m ta renmen pale de 4 kalite humanitarian opsyon ke ou menm ou ka pou genyen si ke ou andedan Ozetazini epi ou pa gen moun pou fil pou ou, sa vle di ou pa gen fanmi pou fil pou ou Ozetazini, oswa ou poko jwenn cheri boubou a pou marye, pou lanmou fil pou ou. Opsyon nimewo 1 se azil. Nou tout tande pale de azil. Pou yon moun kalifye pou azil, fòk ke w genyen yon pè de pèsekisyon pou lavi pa w. Sa vle di si Ozetazini ap depòte w ale Ayiti, w ap pè ke lè ke w al Ayiti, ke w ap jwenn pèsekisyon, epi pèsekisyon sa a ka menm touye w, oswa fè w reyèlman, reyèlman donmaje w nan kò pa w. Pèsekisyon sa, fòk ke li sòti paske ras ou, oswa paske relijyon w, oswa paske gwoup politik ou, oswa paske nasyonalite w, oswa paske ou fè pati de yon gwoup sosyal ke sosyal toujou ap pèsekite. Sa reyèlman enpòtan. Fòk ke ou fil azil ou nan 1 an lè ke ou te rantre Ozetazini, men genyen yon pil eksepsyon. Youn nan pli enpòtan eksepsyon yo se sa yo rele peyi kondisyon, kondisyon peyi w. Sa vle di, ou te ka vini andedan Ozetazini san pè de pèsekisyon. Sa vle di pa gen anyen ki rive w Ayiti. Ou vini andedan Ozetazini. Men, pandan ke ou Ozetazini, yon bagay mal pase Ayiti, pase fanmi w, epi kounye a, jan sitiyasyon Ayiti a ye a, ou vin pè pou retounen Ayiti. Ou vin pè si ke ou retounen Ayiti, menm jan, oswa menm sa te pase fanmi w, ka pase ou menm, pèsekisyon sa ka pase ou menm tou, epi ou ka vin pèdi vi w. So sa se yon nouvo pè de pèsekisyon pandan ke ou andedan Ozetazini. Ou ka still kalifye pou azil nan sitiyasyon sa. Paske kondisyon peyi w la, kondisyon an chanje. Sa vle di kounye a ou genyen yon pè de pèsekisyon pou ke ou pa retounen Ayiti. Nan menm jan tou, eksepsyon sa, si ke ou isit plis ke 1 an, ou toujou ka fil azil ou avèk eksepsyon sa. Gen lòt eksepsyon, so se pa sèlman moun ki la pou 1 an ki ka fil azil, ou ka gen plis ke 1 an, si ke ou kalifye anba youn nan eksepsyon yo, then ou still ka fil pou azil. So, si ke ou isit san dosye epi ou pa gen moun ki pou fil pou ou, epi ou panse ou pa t gen yon istwa de pèsekisyon lè ke ou te Ayiti, men ou sòti Ayiti, silvouplè, wè avèk yon avoka, ou ka pou toujou kalifye pou azil. Epi, lè ke ou voye aplikasyon azil ou ale, kounye a w ap tann pou yon randevou. Pandan ke w ap tann lan, w ap jwenn kat travay ou anba azil. Kounye a kat travay la pou 5 an. So, sa a bon pou ou menm. Lè ke ou fini avèk randevou azil ou, si tout bagay pase byen, gradye, kounye a w ap jwenn kat rezidans ou. So, sa se yon bon opsyon humanitarian pou ou menm ki pa gen lòt jan pou ke ou fil yon aplikasyon andedan Ozetazini. Humanitarian opsyon nimewo 2, li rele U visa, U visa, visa U. Sa vle di si ke ou menm ou te yon viktim de yon krim de vyolans, yon moun fè yon krim de vyolans kont ou, epi kounye a ou vin gen domaj, domaj la ka physically oswa mental. So sa pa vle di se bat pou moun lan bat ou sèlman. Kalifikasyon se 1, ou se yon viktim de yon krim. Nimewo 2, ou fè rapò de krim sa. Nimewo 3, ou ede lapolis oswa lajistis envestige krim sa. Si ke yo bezwen fè temwen, then ou ede yo fè temwen. Sa vle di, si ke yo vle w al nan court pou temwaye sa moun sa fè w, pou w ale, pou ke yo ka jwenn mwayen voye moun sa nan prizon. E nimewo 4, si tout sa pase, n ap bezwen yon sètifika nan men lapolis, oswa jij, oswa avoka ke ou te ede a. Lè tout sa fini, kounye a ou voye aplikasyon, si ke aplikasyon pase avèk USCIS, w ap jwenn kat rezidans ou. So sa se yon lòt jan ou ka jwenn kat rezidans ou san lòt moun aplike pou ou menm. Humanitarian rezon nimewo 3, yo rele l yon T viza, viza T. TA sa vle di trafficking, so se yon viza trafficking. Trafficking lan se de kalite, sex trafficking oswa labor trafficking. Sex trafficking, sa vle di si yon moun sèvi avèk ou menm pou sèks, oswa yo trafik ou pou ke ou travay pou yo, pou fè sèks avèk lòt moun pou lajan, yo fòse w fè sa, sa se pa yon bagay ke ou dakò avèk li, epi yo mennen w andedan Ozetazini pou djòb sa, pou fè sa, pou yo ka fè kòb sou kò w, then wi, w ap kalifye pou yon T visa sex trafficking. Labor trafficking lan, sa vle di yon moun mennen w andedan Ozetazini, oswa pandan ke ou andedan Ozetazini, travay ou ap pran advantaj sou ou menm paske ou se yon imigran. So, y ap fòse w travay pou 2 dola, 3 dola pa è, oswa bòs la pa peye w pyès, oswa ou rete lakay moun lan epi se travay sèlman w ap travay pou manje. Sa yo se diferan egzanp de trafficking pou travay, labor trafficking, men si ke ou panse w nan sitiyasyon sa, silvouplè pale avèk yon avoka pou ke nou reyèlman konnen nan ki sitiyasyon ke ou menm ye. Si ke ou se yon viktim de trafik, sex trafficking or labor trafficking, kounye a gen yon aplikasyon pou sa. Lè ke ou voye aplikasyon an ale, si tout bagay pase, ke ofisye imigrasyon wè ke wi, ou se yon viktim de trafficking, kounye a ou ka jwenn kat rezidans ou Ozetazini. E opsyon nimewo 4 se VAWA, VAWA. Sa se si ke ou se yon viktim de yon vyolans ke ou nan relasyon avèk moun ki fè vyolans la kont ou. Sa vle di madanm mari, paran timoun oswa timoun paran, paske timoun ka abize paran yo tou. Fòk moun ki fè abuse la, fòk moun sa se yon sitwayen oswa gen kat rezidans li, se pa yon moun ki san papye tou. Si moun nan san papye tou, then ou p ap kalifye pou VAWA. VAWA reyèlman enpòtan paske Ozetazini pa vle pou rete nan yon relasyon ki abusive. Abuse la, li ka pou domaj sou kò w, physically, oswa nan tèt ou, mentally, paske jouman, lè moun ap joure w tou, sa se yon fòm de abuse li ye. So, lè ke ou fè aplikasyon VAWA, ou voye l ale, si aplikasyon sa pase, ou ka jwenn kat rezidans ou tou. Epi moun ki abize w la, yo pa bezwen konnen ke ou voye yon aplikasyon de VAWA ale. So, sa yo se kat jan ke ou ka jwenn kat rezidans ou andedan Ozetazini, si ke ou pa gen dosye, lòt dosye, epi ou pa genyen moun ki pou file pou ou. Si ke ou tonbe nan kenenpòt sitiyasyon sa yo, ou ka pou kalifye pou yon humanitarian opsyon, epi opsyon sa, ankò yon fwa, ka fè ou jwenn kat rezidans ou andedan Ozetazini. Rele yon avoka pou ke ou menm ou ka konn opsyon.